Yo, avan gon bagay ki pase mesye. Gon ti babi k ap vin wè m mesye. M manyen yon valè pistach pou m ka gen vann. Sa e dyare ban mwen. Pandan w ap pale de pistach la, gon grangou k ap tchwe m depi 2 jou la. Genlè si l rive tchwe m twazyèm jou a, menm, gen l ap pou m mouri. Ou mèt bon m gen manje lakay ou ka ban m baz mwen. Pandan w ap di sa menm, pa ri fò non menm, ou wè ou gon gras kras pistach la k ap ret nan do w la, serye. Se ranse avè m. Gade, serye. Gade. Manyen kras pistach la, monchè. Manyen kras pistach, monchè. Yo, ou manyen telefòn mwen, ou manke fè m pa jwenn rezo, papa. Yo. Ay di manyen manyen lan fò w pa ka jwenn rezo. Fè m pa ka jwenn rezo. Mache an pwent menm. Yo, wè telefòn sa baz. Avan m gon frè m menn, misye achte dènye modèl telefòn nan. Pa gen solèy. M vè te di chaj baz. M annik ouvè bluetooth telefòn frè m nan baz. M ap pran chaj byen rapid wi. Sa vle di telefòn ou an pa t gen chaj, ou ouvè bluetooth telefòn frè w la, li pran chaj ladan l? Li pran chaj byen rapid baz. Jiskaprezan la m ap pran chaj. Jiskaprezan ou wè, an chaj. Sa fè 200 pousan. Non men, depi l rive a 101 pousan, pa m nan e konsa l ye, a 101 pousan l kanpe plat. Mesye, an palan de telefòn men, avanyè pandan m ap benyen, m fin savonnen figi m. Yon apèl ki bay, telefòn nan ap sone. Lè sa m te gen yon ti randevou ti fanm. Konnen fò lè w fèk sot andeyò, fò w ap met may pou ti fanm yo men. Fò w fre tou wi. Kounya, telefòn nan ap sone. M poko fin rense je m non. Kounya lè m kouri al pran apèl la, lè m ap pase dwèt mwen. An gade mwen zo bagay ki m ap pase dwèt mwen. Nan motè a? Wi men. M pa pase dwèt mwen nan motè a. Kounya pandan m al rense, m fè o o ki bagay sa, m al rense je m. Lè m gade m wè ti ekran telefòn nan pa ladan. Lè sa m ap reflechi, m ap reflechi, ekran telefòn nan te nan pòch mwen. Kounya m mete ekran an, kounya m pran apèl la, m fin pale ak ti fanm nan. Sa vle di, pandan telefòn nan t ap sone a, ekran pa t ladan l, sa vle di ekran te ret nan pòch. Nan pòch. Nan pòch mwen. Nan motè a misye t ap pede pase. Lè w fin pran ekran nan pòch ou, epi ou pran apèl la. Wè, mesye, depi m maten, m pa vann baz. Sa k fè sa la baz? Bon ti babi, m fèk kon, nou konnen ti babi a m di m manje pistach la pou li. M fè jounen an m ap pale avè l nan telefòn monchè. Ti babi gwo bouda. Wi. M fè jounen an pale avè l nan telefòn. Misye fin damou wi. M fè jounen an pale nan telefòn monchè. On dirait misye fin damou. Nou pa konn sa k pi di a. E lè m fin pale ansanm avè l, m gade m wè batri a pa t nan telefòn nan wi. M sezi. Lè w fin pale avè l la, batri a pa t nan telefòn nan? Ay di tout lè m ap pale avè l la, batri a pa t janm nan telefòn nan. E lè m fin pale avè l, m wè batri a pa t nan telefòn nan. Papa!